bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou sou chanèl pa nou an ki se Media Plus. Jodi a la, nou pote yon ribrik pou ou ki se Zen an Pwès k ap enfòme w de tout dènye zen ki pase nan peyi Dayiti. Enben, jodi a la, se gwo gwo zen. Men avan nou kòmanse zen an, n ap mande w pou w abòne ansanm avèk chanèl la, pou w kòche klòch notifikasyon pou w pa rate yonn nan videyo nou yo. Enben, n ap derape ansanm avèk zen an pou jodi a. Zen k ap fèt nan larepiblik, nou konnen pi gwo zen an se Izo. Izo ke nou tout konnen ki se bandi Vilaj de Dye, anpil bri, anpil rimè ap kouri, èske Izo mouri? Kesyon sa a, nou poko kapab reponn li pou ou paske nou pa gen enfòmasyon de bòn sous jan ke moun yo ap fè kwè la, èske Izo mouri? Men èske Izo malad tou? Ankò la se yon purement dout. Sa ap fè gwo bri. Anpil moun kòmanse ap fete, anpil moun kòmanse ap danse. Men èske y ap danse pou yon bòn koz oubyen èske se nan pwason davril menm si n konnen nou poko nan mwa davril. Bon, nou menm nan Media Plus nou al tcheke konnen plis enfòmasyon e nou pote l pou ou pou konnen egzakteman sa ki pase, èske Izo malad oubyen èske l gon pwoblèm kèlkonk jan yo fè kwè ke zonbi anvayi baz 7 segond lan ki se nèg Vilaj de Dye yo. Enben, tande tout emisyon sa pou nou kapab konnen kisa k rive Izo reyèlman. Enfo yo medam mesye kote ke Izo e ta sanble ke misye pran misye yo frapel mistikman bon se sa ki vin jwenn nou nou tout tande enfo a men la nan depateman Grandans lan ebyen enfo sa tonbe la plizyè plizyè inite la aktyèlman e pou lenstan nou pa konnen egzakteman eske yo ta arete misye ou pa nou pa pral di bagay ke nou pa konnen men lesansyèl gen plizyè polisye e sa ki vin jwenn nou egalman se ke E peyizan yo, yo an mòd panik paske yo pa abitye wè tout jan de kalite polisye sa yo, tout jan de inite sa yo nan zòn sa. Evidaman, yo yon ti jan enkyè. Se sa ki vin jwenn nou, enfòmasyon dènye è, nou pral eseye jwenn plis detay pa rapò a lapolis ki debake nan depateman Grandans. E èske sa vle di, èske sa konfime ke Izo se nan zòn nan li ta kache? Nou konnen ke misye se nan zòn nan ke manman l sòti, medam mesye. Nou pral pale sou sa, pi san konte, ben la, e, nou wè ke jisteman nan kad konfwontasyon ki te genyen pli to maten an, ebyen, sanble-t-il ke gon polisye ki tonbe, e, medam mesye. Donk, nou pral fè yon ti pale sou sa egalman. Pi, nou gen yon ekstrè mizik pou ou, ou gen pou tande l talè konsa. Bon, ofon, nou gen de mizik nou pral pèmèt ou tande. Pi malerezman, nou aprann ke sa pa fè two lontan, ebyen, gen yon kidnaping, gen yon tantativ de kidnaping ke bandi yo ta pral eseye fè. Malerezman, yo pa reyisi fè l, ebyen, malfwa yo, sa yo deside fè, rale zam yo, vide katouch sou tout moun ki t ap pase nan zòn nan. Malerezman, nou gen yon ekstrè videyo, medam, mesye, bagay orib nèt. Lè nou di fòk nou elimine, fòk nou fini avèk kriminèl sa yo, e se grav. An nou salye Salomon epi pa la swit nou pral pale avèk Lionel. Bon week-end medam mesye, bon week-end, kenbe enèji nou, kenbe pasyans nou pou peyi an, e nou bezwen l. Salomon, nou pati frè m kòman w ye? Bonjou Jimmy, bonjou Leonel, bonjou oditè, oditris, telespektatè, telespektatris chanèl Moun Afè Bon TV, n ap salye entènot yo e san oubliye n ap salye Dyaspora k ap koute nou atravè mond lan Jimmy, n ap swete tout moun bon sam, bon wikenn, bon samdi a tout moun. Bonjou Leonel. Nou pati Salomon. Ebyen Jimmy, n ap antre avèk enfòmasyon yo, nou wè larepiblik e nou kapab di vandredi ki te 4 janvye 2022, 4 fevriye 2022 an, Nou wè larepiblik te tèt anba kote ti mesye Jenèf yo te kòmanse ap file ap foule beton an di nou kapab di anpil kout zam t ap tire, nou wè zòn yo tou, yo anpil zòn te barikade, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kisa k ap prepare la pou 7 fevriye, èske se yon gwo bagay k ap prepare la oubyen èske se lajan nèg yo dèyè, men anpil moun kapab twouve jodi a la Jimmy, nou kapab di yon Pòtoprens ki te parèt tèt anba, nou wè gen anpil zòn moun pa kapab pase paske te gen anpil katouch ki t ap tire. Nou wè la Fontamara tou te bloke tou pa rapò avèk nou wè mesye G9 yo te bloke Fontamara 27 43 e nou kapab di zòn ayewopò a e zòn anba lavil nou parèt sou tout goudwon an tou yo te parèt bloke sa vle di pasaj la te vrèman enpratikab nou kapab di vandredi ki te 4 fevriye a Jimmy sa vle di èske Ariel li kòmanse ap pran ti chofaj li nou pa konnen Jimmy men bagay la vrèman vrèman kòmanse antre nan santi di. Men pandan n ap pale de sa, kesyon nèg k ap fwote zam yo oubyen nèg ki kòmanse ap pile beton pou 7 fevriye, men anpil moun kapab remake depi kèk jou la, depi kèk tan la, Izo, Izo, e nou konnen chèf gang Vilaj de Dye a, Se pa dat Izo gen yon kanaval pou mete deyò, oditè oditris chanèl Moun ap fè bon TV. Nou wè kanaval la poko janm kapab pran lari, men anpil moun ap poze kesyon, kap pase Izo ki fè kanaval la poko kapab pran lari? Paske Izo te gentan anonse kanaval li tap sòti depi semèn pase, men Izo te gentan di anonse lakoulè. Men jodi a la, anpil moun ap poze kesyon, Kote pase le fameux Izo, nou ta renmen konnen. Ebyen gen anpil enfòmasyon, gen anpil rimè kap pèsiste la Jimmy pa rapò Izo ka frape mistikman e Izo li pa nan kapital la la, ta sanble lapolis gèlè retrase Izo la e genyen gwo operasyon k ap mennen nan depatman Grandans lan pa rapò pou wè kòman, pa rapò avèk enfòmasyon lapolis genyen an, èske yo ta kapab rekipere Izo, nou kapab di nan depatman Grandans lan, an palan de komin Bomon Jimmy e nan Dichiti. Wè lapolis fè gwo entèvansyon pou wè yo t ap fouye kay, e fouye tout kay ki genyen, menm tout kay tout ougan ki gen nan zòn nan, pou wè kòman yo ta kapab jwenn Izo ki ta li menm ale nan zòn, nan depatman kote l sòti, manman l sòti, e jodi a la nou kapab di Izo se te yon nèg ki te sòti Grandans a laj de 16 an, men Izo se tonmtonm li te konn ap vann sou Bisantnè a, men pandan m ap di tonmtonm nan, a laj de 20 an, Izo kite lekòl nan klas segonn, enben pou l kapab antre nan kesyon baz apre Adly fin mouri, nou kapab di nan zòn Vilaj de Dye, enben depi lè sa tou Izo li menm li rantre nan kesyon gang nan, enben nou wè apati de Anèl fin arete, enben Izo pral pran kòn nan la, li tou ranplase Anèl, li mete tèt li la Jimmy nou kapab di e nan ki eta Bisantnè Vilaj de Dye ye, enben jodi a la gen anpil enfòmasyon. Gen anpil rimè k ap kouri pa rapò avèk Izo Vilaj de Dye, yo ka di ki ta malad trè grav, ki ale pran swen, nou kapab di mistikman, ki ale pran swen kay yon gangan, yon prèt vodou, enben Jimmy nou kapab di lapolis ki sèkle tout depatman Grandans lan, an palan de komin Bomon avèk Dichiti pou wè kòman yo kapab mete men nan lapat Izo selon tout enfòmasyon k ap sikile. E nou wè nou kapab di nou kenbe l nan baz rimè toujou, paske n ap tann konfimasyon bò kote pòt pawòl lapolis la e n ap tann konfimasyon bò kote otorite lapolis yo Jimmy pou wè kisa yo pral di n pa rapò avèk entèvansyon lapolis ap fè nan komin Bomon e sanzoubliye nan komin Dichiti Jimmy. Wi, donk se si sèten jan nou di l, se enfo sa ki vin jwenn nou. E men sanbletil ke peyizan yo nan zòn nan yo pa abitye wè pou tout kantite polisye sa yo, plizyè inite debake nan Domon an medam mesye jan nou dil e pou lenstan pa gen enfo ki konnen eske yo ta aretel, eske yo pa ta aretel, eske l ta blese, nou pa gen enfo sa men senpleman nan lè sa ke nap pale la medam mesye ebyen se enfo sa ki vin jwenn nou enfo dènye è e ou konnen ke chanèl moun afè bon TV nou menm nou pap dòmi kote enfo an ye fòk nou la evidaman medam mesye bon m panse ke pa gen yon moun ki ap vrèman e gen senpati ki ap enkyete yo nan ka yon kriminèl konsa yon asasen konsa e sensèman misye bon si se pou nou yo te dwe swa arete l swa fè lòt bagay avèk li paske misye se youn nan moun ki fè twòp krim twòp mal anndan peyi an m panse pa gen moun ki tap gen chagren nan dosye sa evidaman jan nou di l men nou wè ke depi kèk jou misye gen plizyè nan sòlda nan sòlda l yo kap tonbe la e tou resaman menm pa nan debi semèn nan misye gen yon bwa dwa l ki te tonbe donk toutotan gen operasyon nou menm nap kanpe dèyè operasyon yo paske sensèman mesye sa yo fè twòp si jodi a dyaspora e nou yo pran nou an otaj la anpil ayisyen ke m konnen pèsonèlman e vin paka rantre an Ayiti. pa ka pase Matisan, ebyen se pa lòt moun ke Izo Ti Lapli. Nou pale de Izo, pou lenstan nou pa gen twòp enfo de Ti Lapli, jan nou toujou di l Salomon, medam mesye, nou pa pral ajoute bagay ke nou pa genyen. Enfo ke nou gen an se li n ap ba ou. E n ap di mesye yo, ou menm k ap met tit yo, k ap repran videyo yo, mete bagay la byen. Ka jan nou di l, popilasyon an nan Grandans lan, yo pa abitye wè pou ke lapolis ap debake konsa devan yo, evidaman yo panike, men lesansyèl se ke Izo pou lenstan misye an difikilte e nou menm nou ta swete jan l pase l pase, paske mesye sa yo fè twòp mal, twòp mal jiska mentnan e paran polisye sa yo nou konnen ki te viktim, yo pa men yo pa jwenn kò a, nou konn sa deja, donk se sou sa an nou.